M ap pral ba w yon ti bagay la, paske medya Ayiti, paske yo pa a la otè pou yo poze kesyon ni fè rechèch, sa m ap di w la se sèl la w ap jwenn li. Si m di w 80 pousan nan materyèl k ap antre Ayiti yo la, sa w wè C-130 yo ap antre la, pa gen okenn rapò pou avè sekirite ni twoup k ap vini. Pa gen okenn rapò. Ok? M ap pral ba w ti egzanp la. Manifès yo, pou ki rezon yo mete on non pou tout materyèl k ap antre ann Ayiti yo? Se sèl lè yo te gen kèk vye anvi, yo mete anvi. Apre sa, si w ale pou al pran lòg manifès la, tout materyèl k ap antre yo enkoni. Men nou konnen nou menm nou fouye pi byen. Nou jwenn genyen anviwon 150 drill ki antre ann Ayiti deja. Drill, drill bagay pou fouye dlo. E pa bagay pou fouye dlo non, pou egzanp pou w ka konprann. Nan domèn petwoleyòm, drill. Sa vle di, plis ke 50 drill ki antre, di m sa drill d'exploration gen pou wè avè sekirite ann Ayiti. N ap fout kite sòt.